Sepandan, si yo di w se dwa imen, si ou kanpe pou di m kidnaping, ou di m tande w menm ak bouch ou nan radyo, ou di se mwen ki te mennen Anèl, si rapò a di m pa kidnaping, si se dwa imen w ye, pran m pou moun. Ou pa kidnapè, wi. M pa kidnapè, m pa nan kidnaping, pran m pou moun tou. Pa pran m pou yon nèg politik, pa pran m pou yon nèg ki nan ekip politik, pran m pou yon Ayisyen, pran m pou yon nèg ki soti nan yon fanmi, yon malere ki vin la, ki vini lan peyi a la, ki goumen, ki grandi avèk karaktè l, li fè tout sa l dwe fè. Sa vle di, ou gen dwa pa dakò kote m ye a, anpil moun gen dwa pa renmen kote m ye a, men kote m nou pa renmen l, se pa paske nou pa renmen l, se pa paske l la pou nou vle detwi m. Mwen, m se yon moun tou menm jan avèk yo, men m di, men kanmenm, m di Radyo Karayib mèsi, paske se li menm ki se premye moun ki vin avèk rapò a, e jodi a se apati de rapò a, apati de rapò a m pran desizyon sa. Non, depi yè m chache jwenn li tou. Si nou gen, mezanmi. Men kòman Pierre Esperance, si nou gen, ka jwenn. Ka gon rapò pa ka gen l tou. Ah, bon, Senatè Youri di sa l t ale dèyè rapò a yo pa ba li l, men l te gade l. Li gade kèk bagay ladan l. Li gade l. Men kòman ou menm ou enterese pa t m pa t ka gade l tou. Èske w te mande l? Non, men m pa ka gade l non. Mwen menm. Non, èske w te mande DCPJ li? M pa gen, men pa gen pou l mande li. M pa gen pou m mande li. DCPJ pa t gen pou l ba li l tou. Non, èske w te mande lajistis? Men mesye, lajistis, mesye, mesye, chak moun gen fason. Mwen menm m pa t ap janm, gen bagay m p ap fè paske m senatè. Paske m konn kisa k DCPJ, m konn kijan l travay, mwen m p ap janm pèdi tan m pou m al nan DCPJ, pou m al nan DCPJ rapò, paske m konnen yon rapò se yon bagay ki sekrè ke li ye. Yo p ap ban mwen. Mèsi senatè, se yon plezi. Mesye, mesye, se mwen pou di Radyo Karayib mèsi. M espere ke tout moun ki t ap koute la konprann bagay la. E tout moun ki abitye tande Radyo Karayib, e jodi a gon rapò, e se de moun k ap di ke m kidnapè, mwen menm m pa janm patisipe nan bagay konsa, m pa kidnapè, m pa nan anyen, e se pa mwen ki vin di l jodi a, e se Radyo Karayib ki di l, e mwen mande ke rapò, Lapolis wi, lapolis ki di l wi, lapolis montre ke pa gen, ke w pa sispèk, ke w pa. Radyo Karayib vin di jodi a, m vin nan Radyo Karayib menm jan ak tout moun ki konn viktim nan peyi a, menm jan ak tout moun ki konn pèdi bouch yo, konn pèdi konpitè yo, ki konn pèdi bagay nan machin yo, yo konn mande Radyo Karayib pou ede yo. Mwen m vin la tou, m vin mande Radyo Karayib pou l ede m, pou repare m. M vin mande popilasyon an pou m jwenn èd, pou ede m mennen m lajistis pou m jwenn èd. Pa vre, senatè? Wi. Ah, monchè, bonswa Ayisyen menm jan ak tout moun. Yo ka rele w nenpòt lè. Nenpòt ki lè. Ou konprann? Nenpòt ki lè yo ka rele m, nenpòt lè. Mèsi, senatè Gassard. Mèsi, se mwen ki remèsye nou. Mèsi anpil. Kenbe la. Peyi a. Men sepandan, si yo di w se dwa imen, si ou kanpe pou di m kidnaping, ou di m tande w menm ak bouch ou nan radyo, ou di se mwen ki te mennen Anèl, si rapò a di m pa kidnaping, si se dwa imen w ye, pran m pou moun. Ou pa kidnapè, wi. M pa kidnapè, m pa nan kidnaping, pran m pou moun tou. Pa pran m pou yon nèg politik, pa pran m pou yon nèg ki nan ekip politik, pran m pou yon Ayisyen, pran m pou yon nèg ki soti nan yon fanmi, yon malere ki vin la, ki vini lan peyi a la, ki goumen, ki grandi avèk karaktè l, li fè tout sa l dwe fè. Sa vle di, ou gen dwa pa dakò kote m ye a, anpil moun gen dwa pa renmen kote m ye a, men kote m nou pa renmen l, se pa paske nou pa renmen l, se pa paske l la pou nou vle detwi m. Mwen, m se yon moun tou menm jan avèk yo, men m di, men kanmenm, m di Radyo Karayib mèsi, paske se li menm ki se premye moun ki vin avèk rapò a, e jodi a se apati de rapò a, apati de rapò a m pran desizyon sa. Non, depi yè m chache jwenn li tou. Si nou gen, mezanmi. Men kòman Pierre Esperance, si nou gen, ka jwenn. Ka gon rapò pa ka gen l tou. Ah, bon, Senatè Youri di sa l t ale dèyè rapò a yo pa ba li l, men l te gade l. Li gade kèk bagay ladan l. Li gade l. Men kòman ou menm ou enterese pa t m pa t ka gade l tou. Èske w te mande l? Non, men m pa ka gade l non. Mwen menm. Non, èske w te mande DCPJ li? M pa gen, men pa gen pou l mande li. M pa gen pou m mande li. DCPJ pa t gen pou l ba li l tou. Non, èske w te mande lajistis? Men mesye, lajistis, mesye, mesye, chak moun gen fason. Mwen menm m pa t ap janm, gen bagay m p ap fè paske m senatè. Paske m konn kisa k DCPJ, m konn kijan l travay, mwen menm m p ap janm pèdi tan pou m al nan DCPJ, pou m al nan DCPJ rapò, paske m konnen yon rapò se yon bagay ki sekrè ke li ye. Yo p ap ban mwen. Mèsi senatè, se yon plezi. Mesye, mesye, se mwen ki pou di Radyo Karayib mèsi. M espere ke tout moun ki t ap koute la konprann bagay la. E tout moun ki abitye tande Radyo Karayib, e jodi a gon rapò, e se de moun k ap di ke m kidnapè, mwen menm m pa janm patisipe nan bagay konsa, m pa kidnapè, m pa nan anyen, e se pa mwen ki vin di l jodi a, e se Radyo Karayib ki di l, e mwen mande ke rapò a. Lapolis wi, lapolis ki di l wi, lapolis montre ke pa gen, ke w pa sispèk, ke w pa. Radyo Karayib vin di jodi a, m vin nan Radyo Karayib menm jan ak tout moun ki konn viktim nan peyi a, menm jan ak tout moun ki konn pèdi bouch yo, konn pèdi konpitè yo, ki konn pèdi bagay nan machin yo, yo konn mande Radyo Karayib pou ede yo. Mwen m vin la tou, m vin mande Radyo Karayib pou l ede m, pou repare m. M vin mande popilasyon an pou m jwenn èd, pou ede m mennen m lajistis pou m jwenn èd. Pa vre, senatè? Wi. Ah, monchè, bonswa Ayisyen menm jan ak tout moun. Yo ka rele w nenpòt lè. Nenpòt ki lè. Ou konprann? Nenpòt ki lè yo ka rele m, nenpòt lè. Mèsi, senatè Gassard. Mèsi, se mwen ki remèsye nou. Mèsi anpil. Kenbe la. Peyi a. Men sepandan, si yo di w se dwa imen, si ou kanpe pou di m kidnaping, ou di m tande w menm ak bouch ou nan radyo, ou di se mwen ki te mennen Anèl, si rapò a di m pa kidnaping, si se dwa imen w ye, pran m pou moun. Ou pa kidnapè, wi. M pa kidnapè, m pa nan kidnaping, pran m pou moun tou. Pa pran m pou yon nèg politik, pa pran m pou yon nèg ki nan ekip politik, pran m pou yon Ayisyen, Pran m pou yon nèg ki soti nan fanmi, yon malere ki vin la, ki vini lan peyi a la, ki goumen, ki grandi avèk karaktè l, li fè tout sa l dwe fè. Sa vle di, ou gen dwa pa dakò kote m ye a, anpil moun gen dwa pa renmen kote m ye a, men kote m Nou pa renmen l, se pa paske nou pa renmen l, se pa paske l la pou nou vle detwi m. Mwen, m se yon moun tou menm jan avèk yo. Men m di, Tout rès sa ou konnen se pou lajistis mwen di, men kanmenm, m di Radio Caraïbes mèsi, paske se li menm ki se premye moun ki vin avèk rapò a. E jodi a, se apati de rapò a, apati de rapò a, m pran desizyon sa. Ou gen rapò a tou? Non, depi yè m chache jwenn li tou. Si nou gen, mezanmi. Men kòman Si nou menm nou ka jwenn. Kòman Pierre Espérance, Si nou gen, nou ka jwenn. Ka gon rapò pa ka gen l tou. Ah, bon, Senatè Youri di sa l t ale dèyè rapò a yo pa ba li l, men l te gade l. Li gade kèk bagay ladan l. Li gade l. Men kòman ou menm, ou enterese pa t m pa t ka gade l tou. Èske w te mande l? Non, mwen m pa ka gade l non. Mwen menm. Non, èske w te mande DCPJ li? Oubyen m pa gen, Men pa gen pou l mande li. M pa gen pou m mande li. DCPJ pa t gen pou l ba li l tou. Non, èske w te mande lajistis? Men mesye, lajistis, mesye, mesye, chak moun gen fason. Mwen menm m pa t ap janm, gen bagay m p ap fè paske m senatè. Paske m konn kisa k DCPJ, m konn kijan l travay, mwen m p ap janm pèdi tan m pou m al nan DCPJ, pou m al nan DCPJ rapò, paske m konnen yon rapò se bagay ki sekrè ke li ye. Yo p ap ban mwen. Mèsi senatè, se yon plezi. Mesye, mesye, se mwen ki pou di Radio Caraïbes mèsi. M espere ke tout moun ki t ap koute la konprann bagay la. E tout moun ki abitye tande Radio Caraïbes, e jodi a gon rapò, e se de moun k ap di ke m kidnapè, mwen menm m pa janm patisipe nan bagay konsa, m pa kidnapè, m pa nan anyen, e se pa mwen ki vin di l jodi a, e se Radio Caraïbes ki di l, e mwen mande ke Lapolis, wi, lapolis ki di l, wi. Lapolis montre ke pa gen, ou pa sispèk, ou pa. Radio Caraïbes vin di jodi a, m vin nan Radio Caraïbes menm jan ak tout moun ki konn viktim nan peyi a, menm jan ak tout moun ki konn pèdi bouch yo, konn pèdi konpitè yo, ki konn pèdi bagay nan machin yo, yo konn mande Radio Caraïbes pou ede yo. Mwen m vin la tou, m vin mande Radio Caraïbes pou l ede m, pou repare m, m vin mande popilasyon an pou m jwenn èd, pou ede m mennen m lajistis pou m jwenn èd. Pa vre, senatè? Wi. Ah, monchè, bonswa Ayisyen menm jan ak tout moun. Yo ka rele w nenpòt lè. Nenpòt ki lè. Ou konprann, nenpòt ki lè yo ka rele m, nenpòt lè. Mèsi, senatè Garcin. Mèsi, se mwen ki remèsye nou. Mèsi anpil. Kenbe la. Peyi a. Men sepandan, si ou di w se dwa imen, si ou kanpe pou di m kidnaping, ou di m tande w menm ak bouch ou nan radyo, ou di se mwen ki te mennen Anèl, si rapò a di m pa kidnaping, si se dwa imen w ye, pran m pou moun. Ou pa kidnapè. M pa, si m pa kidnapè, m pa nan kidnaping, pran m pou moun tou. Pa pran m pou yon nèg politik, pa pran m pou yon nèg ki nan ekip politik, pran m pou yon Ayisyen, pran m pou yon nèg ki soti nan yon fanmi, yon malere ki vin la, ki vini lan peyi a la, ki goumen, ki grandi avèk karaktè l, li fè tout sa l dwe fè. Sa vle di, ou gen dwa pa dakò kote m ye a, anpil moun gen dwa pa renmen kote m ye a, men kote m Nou pa renmen l, se pa paske nou pa renmen l, se pa paske l la pou nou vle detwi m. Mwen, m se yon moun tou menm jan avèk yo, men m di, Tout rès sa ou konnen se pou lajistis mwen di, men kanmenm, m di Radio Caraïbes mèsi, paske se li menm ki se premye moun ki vin avèk rapò a, e jodi a se apati de rapò a, apati de rapò a m pran desizyon sa. Ou gen rapò a tou? Non, depi yè m chache jwenn li tou. Si nou gen, mezanmi. Men kòman Si nou menm nou ka jwenn. Kòman Pierre Espérance, Si nou gen, nou ka jwenn. Ka gon rapò pa ka gen l tou. Ah, bon, Senatè Youri di sa l t ale dèyè rapò a yo pa ba li l, men l te gade l. Li gade kèk bagay ladan l. Li gade l. Men kòman ou menm ou enterese pa t m pa t ka gade l tou. Èske w te mande l? Non, mwen m pa ka gade l non. Mwen menm. Non, èske w te mande DCPJ li? Oubyen m pa gen. Men pa gen pou l mande li. M pa gen pou m mande li. DCPJ pa t gen pou l ba li l tou. Non, èske w te mande lajistis? Men mesye, lajistis, mesye, mesye, chak moun gen fason. Mwen menm m pa t ap janm, gen bagay m p ap fè paske m senatè. Paske m konn kisa k DCPJ, m konn kijan l travay, mwen menm m p ap janm pèdi tan m pou m al nan DCPJ, pou m al nan DCPJ rapò, paske m konnen yon rapò se bagay ki sekrè ke li ye. Yo p ap ban mwen. Mèsi senatè, se yon plezi. Mesye, mesye, se mwen ki pou di Radio Caraïbes mèsi. M espere ke tout moun ki t ap koute la konprann bagay la. E tout moun ki abitye tande Radio Caraïbes, e jodi a gon rapò, e se de moun k ap di ke m kidnapè, mwen menm m pa janm patisipe nan bagay konsa, m pa kidnapè, m pa nan anyen, e se pa mwen ki vin di l jodi a, e se Radio Caraïbes ki di l, e mwen mande ke Lapolis, wi, lapolis ki di l, wi. Lapolis montre ke pa gen, ou pa sispèk, ou pa. Radio Caraïbes di jodi a, m vin nan Radio Caraïbes menm jan ak tout moun ki konn viktim nan peyi a, menm jan ak tout moun ki konn pèdi bouch yo, konn pèdi konpitè yo, ki konn pèdi bagay nan machin yo, yo konn mande Radio Caraïbes pou ede yo. Mwen m vin la tou, m vin mande Radio Caraïbes pou l ede m, pou repare m, m vin mande popilasyon an pou m jwenn èd, pou ede m mennen m lajistis pou m jwenn èd. Pa vre, senatè? Wi. Ah, monchè, bonswa Ayisyen menm jan ak tout moun. Yo ka rele w nenpòt lè. Nenpòt ki lè. Ou konprann, nenpòt ki lè yo ka rele m, nenpòt lè. Mèsi, senatè Garcin. Mèsi, se mwen ki remèsye nou. Mèsi anpil. Kenbe la. Epi otorite yo fin anonse genyen 128 000 baril pwodui petwolye ki debake nan peyi a. Plizyè sendika ki denonse sitiyasyon sa a mande Leta pou reprann kontwòl mache a. Jean Georges Blaise. Jiska prezan, se nan lese frape, nan tanpri souple, pou chofè ak pwopriyetè machin kontinye ap tante fè yon ti gout gaz nan sèten ponp nan kapital la. Malgre tou, pifò rete ak pòt fèmen, san konnen kilè kriz sa ap kapab jwenn yon bout. Nan tout lari a, moun yo toujou kou chen fou ak galon, bokit, kin, dèyè pwodui sa ki sanble fenk kare bay tèt chaje sou tèritwa a, sa ki kontinye soulve kòlè anpil moun, prensipalman chofè machin, taksi moto ki pa bouke denonse sa k ap pase la nan dosye pwodui petwolye yo. Nou nan nenpòt 2 mwa la mizè pou gaz, pa gen gaz, n ap pase mizè pou gaz, y ap vann galon a 1000 goud, 250 dola, moun yo pa byen mache nan peyi a, peyi pa byen mache, n pa gen prezidan, n pa gen leta nan peyi a. E moun a galon y ap bay gaz la pou y al vann nou li byen chè atè, 150 dola, 1000 goud pou y al vann nou galon. E veyikil yo kanpe la depi talè a yo pa janm vle ba yo. Depi yè nou deyò, depi yè nou kouche anba ponp lan n ap dòmi, nou pa ka jwenn gaz. E malgre desizyon komisè gouvènman Pòtoprens lan, kote chèf pakè a mete an gad tout moun ki ta gen lide fè mache nwa ak gaz lan, sa sanble poko fè pèsonn ni cho ni frèt. Manm sendika chofè transpò yo ki kwè sa p ap bay rezilta, plis wè nan sa k ap pase la nan dosye gaz la, yon manèv pou chèche ogmante pri pwodui petwolye yo. Jean Louis Fortuné. Monte gaz sou do popilasyon an, li nètman difisil e l kaziman difisil. M pa wè ni agoch ni adwat kòman popilasyon an ka asepte yon kou konsa, paske nou rekonèt gaz lan se yon pwodui transvèsal. Lè ke li monte, se tout pwodui premye nesesite yo k ap monte. Ò, n ap viv nan yon sitiyasyon ki trè kristal, menm manje popilasyon an pa ka manje. Non ak yon evantyèl ogmantasyon pri gaz lan, se toujou pozisyon sendikalis yo ki di popilasyon an pa pare pou sa. Daprè Jean Louis Fortuné, yon pwojè konsa pral mete abse sou klou nan soufrans sila ki pi mal. Gaz la pa dwe nan men sektè prive a, paske nou gen yon sektè prive ki se yon pakèt kriminèl. Bon, nou di sektè prive, mwen m di machann ann Ayiti yo se yon pakèt kriminèl yo ye, ou fwa se anti pèp yo ye, ou fwa gaz lan se yo menm ki gen kontwòl li, y ap toujou mete gouvènman, laprezidans nan pwoblèm, paske se tòtire yo bezwen tòtire popilasyon ayisyèn. Se pa sèlman gazolin nan ki kontinye bay tèt chaje. Sanble ta kòmanse gen rate gaz dizèl lan tou sou mache a, selon sèten pwopriyetè ponp nan kapital la. Yon sitiyasyon ki kontinye trennen dèyè l anpil move konsekans, sitou sou sektè transpò an komen an, kote.